Bonswa. Antre non cheri. M panse w pa la, pa t la, m ap frape pòt la. Mwen la cheri, m t ap li labib. Ou t ap li labib? Wi. Ok. Vin pale w. Sa w di babe? Vin non. Bon, mwen vin avèk yon moun nan kay la ki pa t konn la, ou pa konn moun sa, ou pa mande m kiyès sa. Ebyen m ap tann ou cheri pou pale, sa k pase? Bon, m santi m dezole pou sa, sa byen fè m mal. Ou konnen, tout sa m genyen m depanse l nan ou. M depanse tout avwa m nan ou. Tout ti kòb m ap travay yo, se nan ou m depanse l. Depi lè m gen 18 an mwen ansanm avè w. Jodi a, m gen 40 an. Tout sa m fè pa mache. Nou marye, n ap priye, anyen pa ka mache, m santi m pa gen pasyans pou m tann ankò. E pou tout tan m te fè nan relasyon an, lè m pa ka tann paske w pa ka fè pitit, m te oblije gen dam sa sou kote pou te ka pote yon bebe pou mwen. M vin prezante w li jodi a la, se li ki madanm mwen. Apati de jodi a, ou pa madanm mwen ankò. Oh, kòman sa cheri? Wi. Apati de jodi a, ou pa madanm mwen ankò. Ou serye bee? Wi. Kòman m pa madanm ou ankò a? Bon, m panse. Ou konn konbyen tan maryaj nou gen ansanm? Ou konn, ou bliye valè priye n priye? E sèlman sa k fè m mal plis, se paske m konnen w pa gen lòt kote pou w ale. Alò, w a eskize m paske w pa t pare pou sa. M te jis vle ba sa kòm sipriz. Annatandan, ou pa jwenn lòt kote pou w ale, ou kapab ret la a toujou. Men, m te vle fè w konnen. Ou pa gen yon espwa pou granmesi, paske m pa ka ap viv yon vi milèt chak jou. M depanse tout sa m genyen nan ou. M oblije. Se moun sa k ka madanm mwen, paske se li k ka pote yon bebe pou mwen. M byen sorry sa. Ou ka ba l chèz pou l chita pou mwen, silvouplè? M gentan nan chita wi. Byenveni lakay ou cheri. Ou mèt ouvè kò w, sa e kay ou, pa bezwen pè anyen. Se yon fanm ki pa Ou mèt chita la, atansyon pou pa tonbe. Chita. Chita. Avan w chita, ou ka pran ti vin pale cheri. Vin ou pale? Wi, m bezwen w. Wi. Èske w asepte pou m deplase pou m pase pale avè w? M mèt al pale avè w? Ki kote w ap bezwen m? Cheri. Sa k pase? Ou serye? Kisa? Tout sa w di yo verite? Depi mwen kòmanse ansanm avè w m janm ko di w yon bagay ki pa verite? Non, men sa se yon lòt ka. Bon ou menm si w te gen konsyans ou ta sipoze di m, monchè ou wè m ap depanse twòp, m ap pase twòp mizè pou m gon pitit, prefere m al chèche yon fi deyò, m fè yon pitit ansanm avè l. Kot sa w pa t ka di m nan? M twouve w trè mechan ou pa t janm fè sa wi. Ou prefere kite m ap mouri avè w, sa w ap di m nan di m? An mwen k pou te di w sa cheri, pandansetan nou legliz, priye m konnen n priye bebe. Non men sa priyè a rezoud. Se paske w pa t antre yè swa a ki fè m pa t esplike w rèv m te fè. Ki rèv? M reve ke nou pral gen yon pitit, Bondye fè nou pa gen pitit. Ah, m te konn reve mwen menm tou m reve mwen m pral gen pitit. Men m poko janm di w fè rèv. Men tout sa m fè. Tout sa m fè nan ou l pase tout ti kòb m pa gen yon goud sere m oblije ap fè sa. Men pandan Bondye pral delivre nou an chwazi fè yon bagay konsa. Sa regle Bondye, kote w wè Bondye di w pral delivre nou? Men m fè rèv la, premye fwa m fè rèv sa. Ou konn ki valè m priye. Pandan se tan sa mwen depi m piti. M wè m pral gon pitit apa m pral gen, apa m gen. Enben kounya la kòm ou te fè yon rèv ou wè w pral gon bebe, chèche bon men m gentan wè pa m, m gentan gen pa m nan. M gentan gen pa m nan dayè ou wè vant madanm mwen men gwosè eksetera. Ou menm chèche kote ou pral gen pitit ou a. Vant madanm ou? Wi. Ou pa vant madanm ou? Ou pa madanm mwen ankò. Kote ou tande? M di w sa deja. E bagay serye m pale ansanm avè w. E paske m gen pitye pou ou fè m pa mete w deyò. Chèche yon fason pou w wè si w pa jwenn yon lòt moun ki fè pitit avè w. Si se mwen ki pa ka fè pitit ansanm avè w, ou menm chèche yon fason pou w fè pitit la avèk yon lòt moun. Ah olye w rekonsilye avè m. Ki rekonsilye? M pa janm gen pwoblèm avè w. E mwen k madanm ou cheri. Non men rekonsilye w ap di m la, ou ansent? M pa ansent men m pral gen yon timoun. Ki lè w pral gen timoun sa? Ou pral ban m yon timoun. Ki lè m pral ba w timoun sa? E dat n ap fè rèv nou wè n pral gen timoun. Nou menm wè jou a, dat la, lalin nan, tout bagay nèt, nou pa janm gen timoun sa. Piga se satan non cheri. Ki satan w pale la? Ki satan ou pa ka fè pitit? Antouka cheri konsèy m te ka ba ou menm ke w ta wè demwazèl lan ansent pou ou, w ap di ti pitit pou ou, ti pitit pa pou ou. pi pre, fò nou rete, nou kontinye viv. Kounya la, yon moun tankou m, Se pitit la pou w a kontinye okipe. Ou menm, ou panse yon moun tankou m m t ap janm pran nan kout pitit. Pa fè sa. Pa fè sa. Ou fin pale? Li lè m al kot madanm mwen, paske m pa vle fache. Dayè fi sa wè li k ansent pou mwen, se li k ka pote yon bebe pou mwen, n ale. Ou sonje m di w, pran limit ou avè m anndan, apati de jodi a w pa madanm mwen ankò. W a eskize m si m di w sa konsa, men se yon verite. M konnen w pa t ap janm asèpte sa. W a eskize m, sa byen fè m mal. Mwen tann antre. Ou serye? Èske w vle rete la pou kò w oubyen w ap antre? Oubyen w vle sot deyò? Mwen poko di m anyen non. Sa pou m di w la? Pou sa w fè m wont la? Kisa m fè w wont lan? Sa vle di paske m ba w verite a se yon wont li ye? Eskize m. Cheri nou te marye anndan legliz. Ou pa rele m cheri ankò. Nou te marye anndan legliz. Sa m gen pou m fè la kòm m wè w kanpe sou serye m gen pou m rele marenn nan. M gen pou m rele marenn nan nan kaz. Sa marenn gen pou wè sa pou m fè la? Men l bezwen fòk li konnen. Non men lè w di marenn. Non men madanm mwen gentan ansent. Men se devan. La wè la ou te mèt te rele Jezi. Ou te mèt te rele pastè. Tande. Dwèt mwen te met bag, li pa mwen k madanm ou. Ok. Bon, kounya w pral rele madanm. Mwen pa ka di madanm ou ansent, se mwen k madanm ou, se mwen k pral ansent pou ou. Non, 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 non. Madanm mwen gentan ansent, ou pa ka ansent, sa gentan fèt deja, ou te mèt te rele Jezi, ou te mèt te rele pastè, ou te rele marenn, ou te rele parenn, ou wè gwòsè vant fi a l prèske fè pitit. E vle m pa t vle di w sa depi avan, men l rive lè m pa ka pa m pa ka pa di w sa ankò. Dayè m te gen dwa jis mete w deyò m pa di w anyen. Ou konprann? Mwen tann antre. Pa gen anyen m ka fè ankò. Non men m fini sa m di w. Se sa sèlman m te ka di w. Sa w vle m di w ankò? Antre non. Pandan Bondye pral ba nou pitit konsa. Ah, ann antre madanm epi Bondye pa fè nou pitit sa. Dat n ap batay pou fè pitit nou. Ann antre n ale. Eskize m. Wi. Li bouje. Genlè ou lwen a souple m ap ba w marenn wi. Madanm mwen di l ap ban marenn. Li genlè pa debòde non. La pa plas ou, mwen chita la pito. A chita la. A pa plas ou. Si w ka prepare yon ti bagay pou li, sa w ap manje bebe? M pa santi m ta manje anyen pou kounye a non, men lè fini m ap fè w konnen. Ou p ap bwè tou? Ou konnen m fenk sot bwè. Ok. Mwen trè byen, chan w kote bagay. Lè fini m a rele pou fè yon bagay pou mwen. Wi, non, non, mwen te vle paske m bezwen pale avèk madanm mwen. Mwen vle vini. Mwen te vini, vini. Non, non, mwen t ale, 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 mwen t ale pase lòt bò, paske m bezwen pale avè l. Sa pa gen anyen pou l wè ansanm avè l. Cheri, pi gwo regrè m gen nan lavi, se paske m fè tout tan m ap depanse nan fi sa pou granmesi. Men, avan m pa t janm konn si se yon milèt li te ye. Paran m te konn di m moun Tigwav sa yo, evite yo. Paske fanm nan genlè gen dyab nan fanmi l ki pa vle l fè pitit. Oh, ok, ok. Sa fè m depanse tout lajan m. M regrèt se pa t an ou m te depanse tout kòb sa yo. Dabò se te nan ou, lè konsa, m t ap gentan byen sere pou timoun nan. M t ap gentan gen gwo bank, bank, kont bankè pou pitit mwen. Ou konprann? Ben konsa lavi a ye cheri. Se yon jou pou n te rankontre. Se yon jou pou n te rankontre. Enben kounye a la m pran plas mwen, pitit la ap pran plas li epi w ap gen fwaye w bebe. Yes. Monchè, ke Bondye beni pitit la. Beni nou. Ya, n ap priye pou sa. N ap priye pou sa. Hello. Alo marenn? Hello filleul, kòman w ye? Ah nou la marenn, toujou menm pwoblèm yo. Oh oh, sa w di m la a? Pwoblèm toujou, m panse tout bagay te rezoud, tout bagay fini wi, epi? M pa t vle gentan rele w maten pou m di w sa. Yè swa Omega pa antre nan kay la, se talè a pandan m chita m ap li labib. Kounye a la m tande pòt la sone. Oh oh, sa w gen la, ou gen la ap kriye filleul, sa k pase? Lè m tande pòt la ap sone, lè m parèt, m wè li menm ki parèt avèk yon fanm bèl yon fi, men gwosè vant li prèske akouche. Oh oh, non filleul, sa son blag, sa son blag w ap ban m la. Kòman sa? Bagay serye wi men nan kay la la wi. Men gwosè vant fi a prèske akouche. L ap vin ankò l fè m konnen ke madanm li ki ansent pou li, li di m konsa l ap kite m fè yon ti tan lakay la apre sa pou m soti. Ki bagay madanm li sa? Mwen m pa konnen Omega gen lòt fi ke ou menm non. Kòman sa madanm li? Enben l te gentan fi a prèske akouche marenn m pa konn sa m ka fè yon fason pou parèt lakay la silvouplè. Non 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 map vini kounya map vini paske non m pa ka kwè sa wap esplike m nan paske fòk mwen wè fòk mwen map vini kounya fiyèt. Ok ok marenn map tann. Ya ya map vini kounya map vini. Ok. Alò rèv sa m pat janm te konn fè rèv la lè Bondye resi ap delivre m de lè sa. Mesye a parèt yon timoun konsa. Mesye a gen 40 ans sou tèt li, li parèt yon timoun konsa l ap di m ki ansent pou li. Mezanmi gad kòman fwaye m ap pase. Men kot mad, kot kote kote ou la? Ou pa tande afè depi tande ap kraze pòt sa, epi poukisa w la? Sa vle di ou pa ka fè pitit, ou pa ka rete anndan kay, anyen anndan kay? Ou tande ap frape yon pòt, ou wè m la avèk madanm ou, ou pa ka parèt pou al pou al ouvè pòt la tou menm? Non men si dat sa yon pòt frape, ou konprann? L oblije ye pou mwen. Ti dòmi m ta fè nan twalèt la wi. Mezanmi, kòman ti figi w ye konsa? Gad yon koze, kisa m ap tande konsa mezanmi? Non, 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 vini nou pale frè m, vini nou pale. Oh, marenn. Pierre, kòman w ye? Bonswa, kòman w ye marenn? M anfòm. Sa ye wi. Kòman w ye? Nou anfòm wi, e li menm? Bon, ou konnen, gras a Dye, n ap lite. Paske, pa gen anyen ki enposib avèk Jezi. M byen kontan ou vin wè nou la wi. Ya, ya, mwen gen fiyèl mwen te rele m, m wè l ap kriye, m di fò m fè yon kout pye pou m konnen sa k pase. Paske sa l ap esplike m yo, m pa ka konprann. Sa l di w? Bon. Men li di m ke ou vin a yon fi ki tou ansent, men m twouve fiyèl, m pa kwè, m pa kwè, sa se pa ou menm mwen te konnen lontan an. Vin, vin bò isit pou mwen. Se bon. M pa vle, se. De bagay. Vin non, e ou k rele marenn, pa vre? Si yo, si yo k rele marenn, ou pa ka fin rele marenn, eksetera, vin la ou ap kriye, li menm tou, li di ou koze pou rete dèyè. Vin nou pale la pito ase. Vin non, vin la. Sak pase menm? Wi, e, e. Mezanmi, men sa m ap tande la fiyèl, m pa kwè sa se ou menm, sa se moun mwen konnen depi lontan an. Kòman sa ou vin a yon fi ki ansent? Ki bagay sa? Esplike m, m pa konprann istwa la. Bon, marenn, kòm ex mwen di w mwen gen yon lòt madanm. Ex ou? Non, m pa konprann fiyèl, m pa konprann paske m pa janm konnen ou menm ak madanm ou te separe, donk m pa konprann kòman ex la. Ok marenn. So ou vin la pou w ka konprann, pa vre? Egzakteman. So si m ap esplike w, ou oblije pe pou w ka konprann. Pa gen pwoblèm fiyèl. Paske si m ap pale, w ap pale tou, ou p ap janm ka konprann. E m ta renmen esplike w pou w konn sa k pase a. Ok. Marenn, lè ou wè nou te mare, marye a, ban m di mare. Se pa lè a n te rankontre. Nou te gentan fè 5 an deja ap viv nan plas sa. Sa vle di, yon òm 40 an ke mwen ye, mwen fè plis tan ap pase mizè, koz relaks, relaks, ban m di l relaksyon sa a m genyen an, ki toujou tèt anba. Paske imajine w, m fè tout jenès mwen ap depanse tout avwa m nan fi sa a. Ou konprann? Chak jou, se lopital. Depanse tout kòb. M bay tout ti sa m genyen, m bay tout swe m, tout anndan m, tout san m. Tout sa w konnen ki te ka fè m fè yon pitit, M bay tout. Dèfwa m konn rete marenn, gade m fèb, tèlman m bay tout sa m te ka genyen pou m fè pitit la. Li pa ka ansent pou mwen. Bon, nòmalman nou konnen se Bondye ki bay pitit. M fè jèn, m al nan montay, m ale, m fè tout kalite de jèn ki te ka genyen. Li pa ka fè yon pitit pou mwen. Dabò, solisyon an, m vin twouve l, se chèche yon lòt fi fè yon pitit ansanm avè l, ki pa yon bagay ki mal. Epi, nòmalman m twouve fi a, fi a ansent pou mwen. Epi m gen madanm mwen kounya. M di l konsa, m pa vle deranje l yon fason ki trè grav. Li pa madanm mwen ankò, paske m pa ka gen de fi, m pa vle sa. Labib pa vle sa tou, paske m pa ka pran de peche alafwa. Ou konprann? E kounya, m gen lòt madanm mwen ki ansent. Men li menm li pa madanm mwen ankò. Alò m kite l la, se jis paske m konnen l pa gen lòt kote pou l ale. Si w konnen w gen yon ti kote pou mete l ou menm, ou mèt tou ale avè l. Non, men fiyòl, non, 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 non. Ou pa ka fè bagay la konsa. Kòman sa? Lefèt ke madanm ou pa ka ansent, pou di m konsa w pran yon lòt fi ki pou ansent pou ou. Men ki istwa sa yo fiyòl? Men m twouve ke ou pa gen pasyans. Hein? Èske w pa konnen istwa Sara, hein, ansanm avèk Abraram? Abraram te gen anpil pasyans, li te tann, li te fè prèske 20 konbyen lane ap tann jiskaske Bondye te vin beni l ak yon pitit. Se 100 tan wi Abraram te genyen lè l te rive fè pitit li. Donk, ou panse si l t ap panse menm jan avè w, hein, li pa t ap jwenn benediksyon sa a? Ou sanble pa kwè nan pouvwa Bondye fiyèl. Men m twouve ke ou pa gen pasyans, ou depasyante rapid. M pa twouve sa se te yon bòn desizyon ou te pran fiyèl non. Ou genlè pa kwè nan Bondye non. Marenn banm di w. E pa kwè m pa kwè nan Bondye. Men lafwa m pa rive jiske la. Alò Abraram ou byen di Abraram se Abraram, Sara e Sara, men non pa m se Omega. M pa Abraram, m pa Sara. Ou konprann? Sara Abraram te kapab. Men se yo menm, se yo menm w ap swiv. Se yo menm m ap swiv? M ap swiv Abraram. Ya, paske ou jenn gason jiska prezan, ou jenn gason. Kounya, ou vle di m konsa, sa kisa? Madanm mwen ki ansent lan, rejte l poutèt pou m ka kontinye avèk yon fanm k ap fè m pase mizè, m ap depanse tout avwa m nan li? Men non, men avan w te dwe panse aksyon sa, li pa yon bòn aksyon, fiyèl. Okontrè, l bòn aksyon, m pa t ka fè pitit, men fi a ansent pou mwen. Sa k fè l pa bon aksyon an? Non, m pa dakò avè w, fiyèl. M pa sou pwen sa a, non, sa vre, m pa dakò. Ok, kòm ou pa dakò, sa pou m fè, daprè ou? Retire pitit la k nan vant madanm mwen an, oubyen kontinye gen madanm mwen? Bon, bon, m pa ka di w retire pitit la paske sa se ap yon peche, donk, men aksyon sa ou poze an, li pa vrèman bòn, non, non. Ok, m dakò l pa bòn. Daprè ou menm, sa k bòn nan, se te kenbe fanm sa k pa ka fè pitit, nou gen 40 an kounye a l pa ka fè pitit. Wi, li ka pa ka fè pitit kounye a, men w pa konnen aprè 2, 3 zan sa k ka pase, e fi, li ka vin. Aprè 2, 3 zan ankò, sa pral fè 43 zan. A 43 zan ou jèn. E konbyen tan m ap fè sou tè sa? A 43 zan ou jèn wi. An 43 zan m jèn? Wi. Pandan Jezi mouri a 30 an? Non, 43 zan ou jèn, fiyèl. Marenn, si w gon kote ou ka al avè l silvouplè, al avè l. Si w pa vle al avè l, fè sa w vle avè l. Oh oh. Non, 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 men, se yon bagay ki lojik li ye. Ou pa ka ap di m konsa, sa m ap fè a pa bon, pandansetan, mwen yon fi, 9 mwa sèlman m gen avèk fi a, fi a ansent pou mwen. Epi m gen 40 an avè l, li pa janm pote yon pitit pou mwen. Tout lajan m se nan li m depanse l. Konbyen pitit ou gen? Ou menm ou gen 3 pitit. Ou panse si w pa t ka fè yon pitit, mari w t ap dakò ansanm avè w? Sa vle di, si l ap esplike m oh l fè yon rèv li wè Bondye pral ba l yon pitit. Enben kòm se li Bondye pral bay pitit, Bondye, dat n ap fè rèv depi tout piti, enben ke l chèche avèk moun Bondye pral bay pitit la, fè pitit la avè l. Mwen menm pitit Bondye gentan ban m pitit pa m nan. M pa wè anyen k mal nan sa. Ou konprann? Non men mwen m twouve l pa bon tou. Men m pa vle li menm tou pou l fè tout vi l eksetera san yon pitit. Petèt se pa avè m pou l gen pitit la, se avèk yon lòt moun. E mwen menm moun pou m gen pitit la, m jwenn li deja. Kot sa k deranje w la marenn? Non fiyèl, donk sou pwen sa m pap janm ka lage. Gade nan eta ou mete fiyèl mwen. Gade nan eta ou mete l, l ap kriye. L ap kriye. Ou panse Non, ou pa poze bon aksyon an. Non men fiyèl ou a tou l gen move kè. Paske si l te yon bon moun li ta sipoze monchè chèche yon ti fanm deyò fè yon ti pitit nou ka toujou ret ansanm. Oh. Kisa? Konsa fiyèl? Kisa? Oh oh. Gade gade kòman fiyèl mwen vin gate mesye. Kòman m gate a? Wi. Sa sa vle di? Sa se pa t ou menm mwen te konnen lontan an non non. M vrèman desi de ou fiyèl. M vrèman desi. Ebyen apati de jodi a m fè w konnen m pa fiyèl ou ankò. M gen lòt madanm, e li k fiyèl ou. Paske sa k te fè w fiyèl lè paske nou te marye. Mwen avè l nou pa marye ankò. Sa vle di pa gen anyen k ka relye mari, pa gen anyen k relye bagay fiyèl marenn eksetera. E li k fiyèl ou mèt fè yon kote al avè l. Al yon kote avè l. Fè sa w kapab la avè l. Men fiyèl, li. Esplike m non, men depi kilè? Èske w te wè l gen yon move konpòtman avan sa? Oubyen èske w te gen de soupson? Hein, kòman pou l annik parèt konsa? Esplike m. Bon, ou konnen, pafwa pou l priye nan kay la, e pale l ap pale anpil, l ap di m sa, lè al pèdi tan l nan lapriyè, dat l ap priye, l pa janm wè sa priyè fè pou li. Paske m toujou ap priye pou l wè m ansent epi tou anyen pa janm mache. Ou konnen kounya la, lè l wè l gen 40 an. Mezanmi, fè m byen fè m mal pou ou fiyòl, men paske m pa t espere sa pou Omega, m pa t janm atann ke Omega ta fè yon aksyon konsa, hein. Men sèl bagay m ka fè se al ansanm avè w paske m pa ka kite w la pou strès ap tiye w konsa, donk bagay sa non, ou p ap ka viv sitiyasyon sa, jan m wè fi sa vini blayi la sou kanape w, hein, m pa ka kite w nan sitiyasyon sa, sa se derespektan. M al fè manje pou li. Oh oh, pou al fè manje pou li? Ki bagay sa? Kòman pou al fè manje pou fi a? Non mwen m pap ka. E sa l mete a, di m al fè, m te konn manje sa manje pou li, mwen chita kanapè la sou kanapè a. Oh oh! Non non non, m pap ka kite w nan sitiyasyon sa pou strès fin avè w. Finalman m ap oblije al ansanm avè w. Non, m ap oblije ale. M pa konnen kisa w ye, èske w dakò? Wi. Ah bon. Fiyòl ann ale, ann ale, donk m pa ka kite w nan strès sa, donk fòk ou al pran bagay ou pou nou ale ansanm. Donk mwen oblije prale avèk fiyòl mwen paske jan sitiyasyon ye m pa ka kite l nan strès sa, donk m panse ke m pral ansanm avèl. Vwala. E kounya w ap pale. E kounya m wè w s on bon marenn. Ou konprann? Sa vle di, ou konprann sa k ap fèt la. Ou konprann kòman bagay yo ye. M pa t ka tann pou m te tande w te di sa. Mèsi paske w pral debarase pye m. Mèsi paske w pral debarase pye m. Ou mèt al avè l. Mèsi anpil. Fiyòl, ann ale, ann al pran malèt ou, ann al pran bagay ou pou n ale, ann ale. M pa ka kite w nan Mwen te gentan met malèt la devan. M te gentan sanble vye grenn boukan konn yo pou li. Ann ale, ann ale, ann al pran malèt ou, fiyòl, ann ale. Ebyen, marenn ou ale? Wi fiyòl, m ale. M te byen kontan wè w. Si Bondye vle n a rankontre ankò yon jou. Babay. N ale. Se te yon plezi pou n te fè yon ti tan ansanm. Malgre tout sa k pase, nou pa ka kontinye. Ke Bondye pwoteje w, fè w rankontre avèk yon moun ki ka viv avè w.